Kelly se yon konsèy, konsèy pa lòd. Ou wè Wildiana antre nan nursing home nan, fout antre ladann tou. Li si w bezwen bèl ti gason, jan w bèl ti gason la, the only thing that you gotta do, fout ou yon kote nan maten, fè 6 mwa sa k pral vin la, yon lanfè de vi w. Lan maten, w al yon kote w al aprann good morning nan dyòl ou, aprè midi, ou p ap vin chita la, w ap vin monte sou Facebook. Wè Wildiana chak 5 minit li fè yon bòz. Se bòz l ap chache? Non, bòz pa ede moun. Bòz fè yo pran w pi pa serye ke tout bagay. Fout bouda w yon kote paske peyi a pa Ayiti. Se pa yon peyi epav li ye. Depi w ap fè epav, w ap wè l. Pase ou renmen bèl ti chemiz, ou renmen bèl ti mayo. Men pou madanm ou achte yo pou ou, pou madanm ou achte size ki bon pou ou a, the first thing that you gotta do, se just fout ou yon kote paske yon gason, you supposed to be a provider. Ou panse se konsa Pè Jojo ap vire la? Enben l fasil. Si w pa vle strès two bad, dayè la se sèl kote strès ka anvayi w. Ou ka ap dòmi la, ou pa ka dòmi tou paske mwa kay la rive, tapote pa reponn a bezwen an. Paske Ayisyen men kòman yo ye bò isit la m ap di w li paske m te pase sitiyasyon an. Yo ba w bèl devan. Te nan tapote a la maten midi e swa n ap fè challenge. Oh n ap fè lig dè chanpyon. Gon limit Ayisyen pa pral pran lig dè chanpyon an o serye. Nou kòmanse wè sa paske bòs yo kòmanse abandone. Poukisa bòs yo abandone? Poukisa bòs yo abandone? Paske nou mande yo chak jou. Pa gen moun ki touche chak jou la, ou touche chak wikenn, ou touche chak semèn. Èske si m touche chak semèn, mwen gen bèl mwen pou m pran bèl mwen? M pral voye l ba yon vakabon la k ap radote tout jounen tapote, tapote. Ki mele bounda m a tapote w la? Se yon peyi travay li ye. Met grenn nan mouda w, si w ap fout kò nan Amazon nan, jete w. Si w ap fout kò nan CDL la, jete w. Si w ap fout kò yon kote, al chèche yon kote pou w fè degouden. Depi w nan tapote 24/7, m p ap ba w manti, pèp la p ap pran w o serye. Poukisa Black Diamond abandone? Youn nan pi gwo tapotè. Paske yo gentan ba l non gang, yo gentan ba l non vòlò. Yo di w Black Diamond e yo k ap ankouraje sanzave sa yo pa al travay. Se sa k fè y ap tapote la fè kaka. Tapote a ka toujou byen kòmanse. Men si w pa al chèche yon travay pou w fè, pou w fè moun, moun k ap ba w lajan an wè ke w ap travay tou, w ap fè l parèt stipid. E bò isit se sèl kote moun jalou. M pa ka ap travay nan nursing home 24/7, kite yon kilòt santi nan mouda mwen, epi pou m ap bay yon vakabon kòb, m ap voye lyen bay vakabon sou pretèks ke mwen renmen sa l ap fè. Ok, m renmen sa w ap fè a, but I'm gonna support you one time.